Madam, silvouplè, silvouplè. Bonswa. M jis bezwen. M oblije fè yon ti tan, dakò? Dakò, m ap tann ou devan. Wi, bonswa. Kijan ou ye? Didine. Se yon bèl prenon, wi. Dayè li sanble avè w la, avè w. Ou tankou yon flè solèy. Gade. Nwa epi jòn. Mèsi. E pou sa w rele m nan? Non, pa egzakteman pou sa. Se ke ou konnen, m fèk wè w, m pa konn kilè m ap wè w ankò, m te tou pwofite moman an pou m te ka liye konesans ansanm avè w. E m pa konn si l ap deranje w si toutfwa nou ta kenbe kontak, paske m pa konn kilè m ap wè w ankò. M pwofite moman an. Ok, non pwoblèm. M gentan konekte. Vwala. Non w se Didine. Bèl prenon. Ok, mèsi. Kilè w ap disponib? Ou ka rele m demen maten. Nan maten? Dakò. M garanti w demen maten w ap gen yon apèl. Pa rejte l non paske se mwen ki ap rele. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Bye. Mesye, m tèlman kontan m fè ti kòb sa la. Hey, m pa pral fè lòt bagay k ti komès sa la. Ok, konn sa m pral fè, mèsi Jezi. Ah, m al chèche ti djòb la la, m fin rive, m fè ti kòb la, ok, m pral achte komès sa. Oh, pitit, sa m t ap di w la? Oh, li apresye m pou si m ka ba l nimewo. Ah, pou ki bagay? Sa se yon blòf li ye. Ou ba li l? Ala bèl ti moun kwaze. Ti jenn sa ap mennen m kanmèm. Bonswa madmwazèl. Bonswa mesye. Kijan w ye, anfòm? M anfòm wi, ou menm? M anfòm. Ou raple de vizaj mwen? Wi. Kòm avè, m t ap pase la, m te mande w enfòmasyon pou kay Bòs Jan. Gras a ou m te rive jwenn kay la. Nan lè m te retounen, m te di mèsi, m pa t jwenn. Mèsi kanmenm wi, paske m. Pa gen pwoblèm non. Oh, bonswa papa. Bonswa cheri. Bonswa jenòm. Kote mwen pou te vin piti? Wi, kote m pou vin cheri. Bon, m pa twò rete non, paske grann mwen vin kote m. Ya mwen gen zanmi vin kote m, m pa twò rete non. Enben ok, on lòt fwa. Dakò, a la pwochèn. Dakò. Se, jodi a la papa, fin achte bonbon an, m pral pwomene l la, jodi a la anvan l fè nwa, pou m kouri vann kèk bonbon, èt sa la tou la, m tou al vann yo devan la, kèk moun devan la. Mande bonbon! Pote l pou timoun yo, mèsi manmi, mèsi papi. Achte bonbon an met nan kay la pou timoun yo, timoun yo ap kontan, y ap di w mèsi manmi, mèsi papa. Bonbon sa gou nan bouch, bonbon sèl li ye wi mezanmi. Pitit, di non cheri. Talè mwen la, m tou vin la. Chita non. Ki bon menm mwen yo la? Ah, m konnen m pase wè w. Ou pase wè m pou kisa la? Ah, vin envite w nan fiyansay mwen. Ou pral fiyanse? Mande bonbon! Bonbon nan zòn nan, mete l nan bwat timoun yo, mete l nan figi timoun yo, fè tout bagay pou timoun yo. Y ap kontan, y ap di mèsi manmi, mèsi papi. Mande bonbon! L ap bon pou timoun yo e y ap kontan. Se pa demwazèl m te kwaze lòt jou an. Fè ti bagay sa. Sa. Bon, eskize, se yon ti bonbon m t ap ofri w, li trè apetisan. Bon nan bouch, so, w ap pran? Bonbon? M te di m vle bonbon? Poukisa w pouse l konsa? Kraze bonbon an, kraze bonbon sa. E sa w chwazi fè kòm komès? Bon, se li m ka fè cheri. Èske m ka al fè lòt bagay? Ayiti fò kòmanse ak ti bagay pou w ka rive atenn objektif ou. So, Gen bagay si w ta fè, li ta ba w plis kòb toujou. Bon, m pa fin konprann de kisa w ap pale non. Ou pa panse si w ta pran yon zam, ou t ap fè plis kòb toujou? Pran zam? Se pa fizye moun nan lari an. M pa gen pwoblèm a sa w di an non. Oh,. Felisitasyon. Mèsi kòkòt. E ou menm kòman melanj ou ye? Ah pitit, ce jour-ci, m ap mache nan jèn an eksteryè an. Mwen pa gen non. Sa w di m la, ou vle fè w pran le tan wi, pou w jwenn moun pa w la. Wi, m ap fè sa wi. Paske m souvan tande manman ap di m, li te mize nan wout, li pote bon nouvèl. M espere ke ou pran le tan, le soin pou w jwenn yon bon nèg. Wi, sa ou di a gon part de vérité tou. Men konnen ke se laj k ap monte. Wi, men se laj k ap monte, se vre. Men, fò w pa twò prese nan lavi. Fòk ou pran pasyans pou w jwenn yon bon nèg. Paske la plupart de mesye deyò yo se sou blòf yo ye. Enben, m ap pran konsèy ou ban mwen an, epi n a wè. Enben ok cheri, m p ap tèlman rete non. On vizit doktè? Ah, ou konnen. Ebyen ok, m pral kondwi w. Dakò cheri. Dakò. Pa sa w di an non. Men fò w konn konsekans sa ka pote aprè. Ou pa konnen m fin pran zam kounya la, so, epi kounya paran m fin depanse tout enèji sa nan nou, epi kounya yon zam m pral kenbe nan men m al fizi moun nan lari a. E tandiske lè yo tiye m, se pa menm kò m y ap jwenn pou yo fè antèman m, se sou on pil fatra yo pral jwenn mwen. Antoulèka m pa inyore sa w di a non. Gen anpil moun ki kenbe zam nan men yo, so se sitiyasyon peyi a ki fè sa. Sa m di nan pa gade m mesye. Bon, sèl sa m ka di w, pwason tout kote l ka viv. Bon, an pasan, kite m ale san ou pa pran bonbon pou mwen. M take 100. Oh papa. Ou te di. Sa k pase la? A pa nou. Oh, a pa nou. Ki a pa nou? Papa w ap pale la. Wi. Nou gen koze pou nou pale wi. Sa l ye la? Bagay serye? Bon, wi, paske nou pa ka pa pale serye. Men m anvi tande wi sa w pral di la. Èske w konnen avanyè lè m al fè cheve m nan? Wi, cheve a byen fèt. Wi, m konnen depi lè m te fèt la, ou te gentan di m konsa li byen fèt. Men, se pandan m pral fè cheve m nan, m kanpe nan yon ti koridò, epi, gade, bèl ti pitit! Ah, moun nan byen fèt, byen fèt. Sa w vle di pa la? Pale pou m byen konprann. Pale pou papa w konprann e di monchè. Pa menm avè w la, nou pa ka pale byen pou m konprann. Sa vle di pou m ranje chapo m pou m byen konprann sa w ap eksplike an. Sa k pase? Yon ti pitit ki byen fèt. Yon ti zanj Bondye fè m kwaze. Wi. Ou kwaze yon zanj? Wi. Bon mwen non. Ey, m tèlman, tèlman, m tèlman kontan wè l, m oblije rele l. Kounya la lè m rele l, m mande l nimewo l. Li te trè janti ansanm avè m, trè janti. Ok. Nimewo l pou fè kisa menm? Bon, pou nou pale paske m renmen l. Renmen? De ki renmen w vle pale la menm? Eksplike m byen m konprann. Bon, bon, de ki renmen w vle pale la? Ki renmen w ap pale m nan la? Kòmsi renmen lè m renmen a manman w bagay pou te fèt la e li w ap pale la? Wi. Oh! Monchè! Bon, talè, talè, talè. Bon, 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 m kanpe m gade w byen. Talè, leve tèt ou. Kòmsi kounya la, se nan bagay sa w gentan pral lage kò w nan bagay renmen? E, se pa sa ki pwoblèm nan non, papa. On moun ka renmen, pa vre? San w pap fè anyen, ou pap travay, ou pap fè anyen, ou bezwen renmen? Ou ko ka responsab fanm kounya? Papa, m ase gran, m ase gran. M ase gran. M konnen si m al nan fi kounya, gen de bagay ki ka rive, m ka ansent epi vi m fini. M ase gran, m pran sa yo an chaj. Men lanmou se yon bagay ki vin konsa, m pa ka goumen kont sa. Oh! Mèt wout, Dave, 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 ap prese m kolòn, ap prese men. Sye gade, Dave, gade misye, sye gade misye fin gwo nèg sou mwen, ap pase yon lòt djim nan men. Ah non mwen, mwen ti djip m fè lakay mwen. Ti djip men, djim ap di, ki mete w nan gwosè ya men, ap pase men, an pasan men, mwen bobo ap vann men. Yon ti bobo ap vann manje. Ah, an m pran youn nan men, men aprè m al lakay ou men. M pa jwenn ou, sa k pase menm? Ah, ou konnen menm, ti bonbon n ap vann avèk, nou poste, nou plis poste nan lari ke lakay nou. Ou konnen, nou pa ka ret anndan kay nou. Fò nou kò deyò nou. Ah, se sa ki byen menm. Ah, monchè, ou konnen, n ap bouske lavi, ou konnen, chak jou nèg ap pran imilyasyon. Kòman imilyasyon? Ah, monchè, men. Kolòn mwen, pale. Ah, pou m byen di w menm, bon, mwen, m ti fen ba la, men. Ou konnen menm, manzè imilye m menm. Men imilyasyon sa a, li pa twò fin mal non. Yo ban mwen. A vle di, yo tire w leson lakay li, pale non. Yo tire m leson kolòn. Yo tire m yon bèl leson. E pa yon leson sèlman, yon bèl leson. Monchè men, dènyèman m pale avè l, li di m pou m al brake moun deyò, al friz moun deyò avè l. Èske w konprann sa menm? Èske w wè, èske se yon bon ide manzè ban m la menm? Wè baz, bon antoulèka, wè fanm sa k ap imilye w la, yon jou kanmenm li k ap madanm ou kanmenm. E vre. Pa di m te di w men antoulèka m pa rete non men. Men, yon lòt fwa n a pale men. E lavi. Kanmenm, si l vle al vann ti bobo sa, se pa pou byen pou mal. M ale baz. Antoulèka n a pale. Ok, ok. Konsa tou gen fi w ap pran k ap detwi w, k ap pwofite de tout sa w genyen. Men konsa tou gen de fi tou, yo la pou epole w lè w pral tonbe. M santi nan zye tifi sa, se yon karaktè konsa l genyen. M pa kwè se yon fanm jan m konn wè lòt yo, konn la depi nenpòt kote ou jwenn yo, depi w ba yo yon ti kòb, non fi sa wè. Move fason l anpil. Wè fason l abòde m tou, li gentan montre m li janti. Zanmi, mwen menm tout sa w ap di yo la, yo antre nan zòrèy goch, yo soti nan zòrèy dwat, m poko ka konprann sa w ap di an ditou. M poko, mwen m pa nan bagay sa. M pa nan bagay, m te mèt te ka kenbe do, m te mèt te ka kenbe tout kò w, m poko nan bagay sa w ap pale a la menm ditou. M poko, si w ka fè m plis konprann, eseye fè m plis konprann bagay sa w ap di yo la, m poko ka. Oh, ban m di. Si lè w t a manman m, poukisa w te a manman m? Èske w pa t gen konfyans nan manman w? Lè m te a manman w, m te pare m, e m te pare jan w di an. Èske w pa t kwè nan manman m ke manman m te ka leve m jan w leve m nan tou? Se poutèt sa w te chwazi yon fanm tankou m. Lanmou se yon bagay ki vini konsa, ou pa atann sa. Antouka, ann kite sa paske nou pa vle fè diskisyon. Dayè ou se papa m, ok m konprann tout sa w di m, m ap toujou pran konsèy ou. Antouka, mwen m a reflechi sou sa w ap di an tou, m a reflechi pou m wè, men. Men kisa m t ap di w la? M ta pral di w konsa, m ap panse al kot tonton m nan kounye a paske cheve m fèt, m panse ke l ap Non, se bagay sa yo pou w pale. Lè w ap pale, pou w al kot tonton w, kòmsi pou w al nan, pou w al nan ebenis lan. Wi. Wi, se sa yo. Lè w pale sa, ou fè kè m kontan, m konprann ou. Ou konprann? Epi lè w rive nan ebenis lan, papa, mete tèt ou an plas pou w konn kisa w ap fè. Non, m ap ase entèlijan. M ap ase entèlijan pou m vòlè djòb la nan men l. Fè sa, epi kounye a lè w ap kòmanse gen bagay nan men w, epi omwen lè w pale m de fi sa, lè sa m ka konprann, men m pa konprann sa w ap pale a la menm, m pa konprann bagay sa w ap di yo menm la. Ebyen ok papa. M pral fè tout sa pou m fè la pou m deplase. Bon! Kite m fè yon ti kabicha. M t ap kabicha lè w vin deranje m la. Epi m panse se yon bagay serye w ap di mwen, bagay. Antouka m ba w bèl nouvèl. Yon ti kabicha ap vin pale bagay fanm, li pa fè anyen. Nèg yo, nèg yo wè. Yo konnen, yo konnen m gen mèb pou m remèt an men ay, gad lè li ye yo poko vin travay. E kòmsi chòp sa e pou m avè yo li. Hum! Yo pran chòp mwen y ap jwe avè l. Men se mwen k ap travay avè yo. M pap di yo anyen. Jan travay pa fasil nan peyi sa konsa. Kite yo kite m mete yo deyò. Hum! Hey! Èske m pa pèdi? M pa kwè la non paske tonton m konn sa deja wi. Sou bò lari sa, sou bò lari a bagay la ye. M ap gade m wè la, la pa la.